Dèpòte yo telefòn, ou pa janm sonnen menm toujou apèl menm non. Yeah. Bon. Wi manman, la renmen. Misye renmen wi. Bon konnen, granmoun nan la n ap veye anwo, n ap veye anba. Bon, dèpòte jou leve w ale kite m lan, panse ke m t ap mouri. Chak jou chak jou m leve w nan diskisyon make m andedan kay la. Pandan se tan w ale la, se fèt m fè wi. Paske lespri m an pè. M ta swete ke avèk nèg ou ale a, relasyon an rete soude, pa gen diskisman antre ou menm ansanm avè l. Ou wè nou menm fanm Akayè, nou menm fanm Akayè, tandiske si pa ta wè, on nèg pa t gen de dwa janm pran nou pou te fè djbi avè nou, pou te marye avè nou andedan kay la. Paske nou menm fanm Akayè la avèk moun se sou enterè. Ay. Aha. M siprann ou. Ah, non, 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 non. On nèg ki marye avè nou te tou fè yon ti sèkèy. Olye ke mwen, mwen, on nèg ta marye ansanm avè nou, se pito nèg sa te pran kòb sa, li vide nan kouran dlo, fè dlo pran l, wi. Wi! Paske nou pa ba moun nan vi menm. Paske depi moun nan ansanm avè nou, li vin pa genyen kòb, pa gen mwayen, epi nou menm, se moun ki gen kòb la, se li n ap chache. Kite m mèl mwen. M ap toujou gen lavi. Mwen nèg Kap Ayisyen. Paske nou twò sanwont. On nèg pa t gen dwa janm pran on bag achte pou konbyen de milyon de goud met nan dwèt a nou non. Tandiske si bò ta wè, si se konnya m t ap jenn gason, m t ap genyen fanm. Anfen, m te marye ak on fanm, m t ap vann ou pou m tire kòb mwen an wi. M poko janm sezi, mwen makrena fèmen telefòn nan. Nou menm jenn gason k ap grandi, anvan nou chache yon fanm, chache konnen tout al, tout monte desann an. Paske depi vagabon yo pyeje, gen pi seri de fanm, y ap chache je, y ap chache moun ki genyen kòb pou yo rete. Lè yo pa gen kòb, li mèt di w wi, de twa jou w ap tande l ale sove avèk yon dread, yon rasta.